fanatik mwen yo. So, m swete nou Happy New Year. Oh, m swete nou Happy New Year. M pa t sipoze mete w la anvan. M swete nou Happy New Year. So, e kòm nou kapab wè jodi a, nou gen envite nou. Se yon superstar, which is, e aprè blan, se li, se li superstar, se superstar, e li, non li se Odeline. Se fiti mari blan nou genyen jodi a. Rezon k fè nou genyen Odeline jodi a la, konsènan yon pakèt bagay ki deyò a, k ap pale, atestan ke blan gen yon timoun, gen yon lòt timoun Ayiti. So, m jije nesesè pou makomè e fiyèl mwen, Odeline, so vin pou m fè l, pou l ka pale un peu de bagay ki deyò a la. Alright? So, bon, Odeline, kòman w ye? So, m swete w Happy New Year. So, nou te pale deja, but m swete w Happy New Year. Kòman nouvèl ane a kòmanse pou ou so far? Bon, m ap di bonswa, bonswa parenn, bonswa tout moun. M swete nou bòn fèt, bòn ane, ke nou travèse l byen. Ok, ok, ok. Alright. So, avan nou kòmanse, nou bezwen, m pral montre w videyo ki k ap fè la une de l'actualité. So, n ap pase videyo a, w ap gade videyo a, epi nou pral, nou pral opine sou li, ok? So, premye videyo n ap pase, se videyo blan, e bagay pitit blan, so, ok? Yeah. Alright. So, ann gade. Se pita blan, blan pa janm vle okipe m depi lè vwayaje a. Tout moun ki nan kominote ayisyèn nan konnen Blan se youn nan pèsonaj pou le moman la ki pi popilè sou entènèt lan. Tout kote ap pale de Blan. Ebyen Blan. L ap fè tankou li gaga. Pou li ka fè it. Men tou Blan, èske Blan te konn byen okipe w lè Ayiti a, sa vle di Blan te gen ti mwayen? Wi, te gen. Men kounya, sa vle di Deronèt se tonton w, paske Blan se frè l. Deronèt pa okipe w tou? Non. Ah, ok. Enben, mesaj sa, nou ta swete moun yo pataje pou l rive sou Blan, paske Blan gen bon pitit gason sa l pa vle okipe l. Ki sa w ta renmen di Blan ankò? Anyen. Ou pa ta renmen di Blan anyen, sèlman okipe w. Pou Blan okipe w. Enben, mesaj la, n ap fè l rive sou Blan pou yo pataje, pou Blan okipe w. Men ou sanble a Blan anpil, menn. Tout moun konn di w sa? Enben, ok. Nou swete moun yo pataje pou mesaj la rive sou Blan. Si bòdè blan fache yo mèt. Ou kwè blan ap ka chante aswè a. Mwen m fèmen live la papa. Mwen m fèmen. M fèmen paske nèg la e gran frè m li ye, li fache, li pa kontan. Blan zanmi m, zanmi m. Mwen nan bagay sa, m pa nan bagay sa menm. Sa w ap pale a la. Blan, sou tout rezo sosyo yo, y ap kouri ke w gon pitit. Eske ou ka rejte sa oubyen ou ka konfime nou sa? Non, m pa gen dwe. Moun nan pa ka fè yon foto ou di w gen yon timoun. E pa foto non, pitit la pale. Blan, eske lè w Ayiti ou te nan fi? M te gen yon timoun, m te gen, èske li konnen tifi a? An timoun, li pa menm jan avè Liline menm. Timoun nan pa konn, tifi a pa konn anyen. An tifi sòt ki te, m te ba l, m te ba li an komès, non, m te ba li an komès chabon. M te ba li. Donk kounye a kesyon ou konn plis pou m poze w kesyon. Non. Bagay la gate. M te ba li chabon, chabon. Wè, e sa k fè m di w, li pa bòz, blòdè, li pa bòz. E pa m bon la. Wi, m bon la. Chabon. Non, chabon. Ok, bri ap kouri gon pitit. Avè timoun, a fi sa m te gen an timoun. E m pa gen timoun a fi sa. An fi m te gen Ayiti. An fi m te gen Ayiti. Deman m te vin isit. Li te fi sa. E si te, e si. E si l te fè avè l tou? M ba li an komès, m te ba li an komès. Tifi sa pa konnen m. Blan m se parenn, kounye a e pa parenn ki la. Se dwa m pou m poze kesyon kòm jounalis. Tifi a pa konn kote tifi a ye. Blan poze, poze. Non, m pa gen pitit Ayiti. Ou pa gen madanm sa. Kòman la madanm sa fè pitit sa? On sèl madanm li genyen. On sèl madanm li genyen. Èske ou konn, èske Èske ou konn tifi a? Èske ou konn Lè sa m de timoun, wi. Wi, timoun, wi. Men m sonje bagay sa l ap pale. Men menm kòm zanmi, m panse w pa janm nan fi. Bon, mwen poze w kesyon. Blan, lè w te Ayiti. M te nan fi vre. Kote yo nan fi sa? Mwen nan, e New York, e New York moun yo di moun m ki pitit. M antan m pa ki pitit. M pa kipe moun nan. Blan, ou poko fin reponn kesyon yo. Kote m nan pitit la? M kite blan la Ayiti. Ayiti m di ki pitit. Ayiti m di pitit. Ayiti m di ki madanm. Men fèk di la Ayiti te gen pitit, enben. Non, Ayiti m di ki madanm. M bliye sa. Ayiti m di ki madanm. Kesyon an, blan. Kesyon an. Èske ou konn al nan fi? Non, m te ale nan fi, wi. Vwala. M te mete fi nan kay. Se la kounye a mwen menm kounye a, m pa ka defann ou. M te mete fi nan kay. M te fè fi a kòmès. Mezanmi. Fi a pa konn anyen. Fi a pa menm, fi a pa menm avè Liline. Yon timoun sòt li te ye. Wi. Ou te nan fanm? Wi, m te nan fanm, wi. Ou te met fanm nan kay? Wi. Ou fè bagay avè l? Wi. Ebyen, blan. Se la pwoblèm nan. Blan, tande, tande, pa di ankò. Blan, si e ta pitit ou. Timoun Liline yo pitit mwen tou. Hein? Timoun Liline yo pitit mwen tou. Non, yo se pitit ou, se papa yo. Ou se papa yo a manman yo, men pwoblèm mwen, m ap di w, m ap pale w pitit pa w menm. Èske blan pa konn soti? Bon, e pa mwen. Non, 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 non. E pa mwen, blan, se. Non, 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 non. Ok, m gen dwa pa bay tout detay yo. Non, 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 non. Depi w ap souke men li fache. Mwen fè kaka. Bon, blan fache tou. Non, non, e pa, non, ou konnen. Men blan pitit la. Blan, pitit la sanble avè w wi. Blan, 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 lè fini m pral montre w li kwè jan l sanble avè w. Enben, kote foto a? Ou moutre blan non. Ou moutre l? Fò m t al chache l la, paske m te. Blan! Blan fache, brother. Hein, misye deyò a la, atansyon. Bon, moutre moun yo Depi w wè blan ap pale souke men li fache menm, li fache. Li fache, brother. Men, men, wè blan fache. Blan vin jwenn parenn ou. Blan, blan vin jwenn parenn ou. Blan vin jwenn parenn ou. Blanco. Ki ka kòl la sou mwen? Blanco vin jwenn parenn ou. Oh, thank you, thank you, my friend. Nou te bliye manje. Ki ka kòl la, ou e ki manje? Ma fè, ma fè kaka. Ma fi fini. Blan, ti lonraj, wi. Ou pa sipoze poze nèg la kesyon. Bagay konsa. Fè pou kò w, fè kaka la pou kò m pa ladan ankò. Mwen m fèmen live la papa. Mwen m fèmen. M fèmen paske nèg la e gran frè m li ye, li fache, li pa kontan. Mwen nan bagay sa, m pa nan bagay sa menm. Sa w ap pale a la. Blan, sou tout. Ah, ou remake ke Blan vrèman upset, vrèman fache. So, Blan endesi, li pa konnen si se, li pa, li vrèman, daprè menm, daprè entèvyou l fè a, li pa konnen si se vre, si se pa vre. Alright? So, kòman ou konsevwa e ou wè imaj, de imaj yo, kisa w konsevwa nan tout evenman sa yo? Bon, Pou mwen menm, si se ta vre, bon, gen yon lòt bagay paske nou wè ti pitit la make Rosini Maslin, nou pa konnen si se Rosini l renmen pou sinyati oubyen Deronette la. Li make Rosini Maslin, pitit blan. Men m ta renmen, si kòm m p ap jwenn li, m te kite nimewo telefòn anba ekran pou l te kapab ekri monkonpè m, paske li te bezwen jwenn papa l, bon, pou l jwenn papa l si se verite. Sa m ta bezwen konnen, ti pitit la di l gen 14 an, blan gen 25 an depi l soti Ayiti, blan soti Ayiti an 1998, men si l gen 14 an, èske manman te nan pèdisyon, se koulye a l fèt? Oh, yeah, ok, yeah, yeah, dakò, sa w di a e vre. Paske si pitit la gen 14 an, blan gen 25 an New York, e sa vle di pitit la gen 10 ane nan vant, e plis an gwosès la, epi rive 25 an, vrèman kapab gen 14 an. Men, ti pitit la sipoze voye non manman l, epi kote l ye, paske si se verite, blan ap vini an fevriye, mwen menm m ap responsab sa. M pral Ayiti, m al chèche pitit la, m vin avèk li Sendomeng. Epi lè blan vini nou fè yon tès ADN, si se pitit li m tou kenbe l. Waw, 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 gwo bagay, gwo bagay. So, yeah, paske si se pitit fiyanse m, pitit mwen, paske pitit mwen se pitit blan. Men mwen wè pitit la di Rossini. So, genlè, wi, ah, non, non, paske genlè se sa l plis renmen, genlè se non Rossini an li plis renmen pou siyati an. Ok, ok. So, li pran siyati a, so. Li siyen Rossini pito, li siyen Rossini, paske w konnen Rossini se papa blan. Li plis siyen papa blan ke siyati blan. Paske misye, m wè Rossini, ki pa se la, Rossini Marcelin. Ou konnen, gen lè, gen anpil moun ki panse lè yo di Rossini Deronette, se Rossini ki siyati an, Deronette se vrèman non an. So, bon la, yo gen lè pran la, blan pran la, e ou blan pran la, paske li ta vote Deronette, e ka pitit Rossini. Non, se ke ou konnen, y ap prese, yo make Rossini Marcelin pito ke Deronette Marcelin. Oh, ok, ok, genlè se sa, yep, yep, se sa k pase la. Bon, nou menm, nou pa gen pwoblèm sa, non, si se ta verite, e ti pitit la ta. Bon, m t ap kontan sa, paske ou konnen, mari m pa gen timoun jiska prezan, paske ou konnen, mwen menm avè l nou pa yon sèl kote, nou poko marye, epi blablabla. E m t ap byen kontan sa, m ta renmen m kite nimewo telefòn nan pou ti pitit la ta rele. E bon, m pa konnen ki jan l ta vle fè l, paske fòk nou jwenn manman l, fòk manman l di l, kòm li di yon bagay ankò, parenn, paske l di konsa, nan videyo m sot ap tande la, li di konsa, mari m te konn okipe l Ayiti, se pandan l vwayaje Nouyòk la, li pa okipe l ankò. Ok, men kounye a e blan pou konnen kiyès, blan di, blan, nan entèvyou a, blan di l te konn okipe yon dam Ayiti, wi la. Li ba l Non, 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 blan di li te gen yon dam, li te bay yon komès chabon, men dam nan, jan l pwononse mo a, se konsa pou nou di l, li di dam nan se te yon moun sòt. Se ke li pa konn moun nan l ap pale. Odeline, dam, e Odeline li renmen, Odeline entèlijan, Odeline konn tout bagay, yep. Bon, li di dam nan pa menm jan avèk Liline. Wi, wi. Waw, waw. So, m sezi dèske m wè ou di ou prè pou resevwa pitit la, si se Yeah, of course. Wi, fòk mwen resevwa, paske si se pitit mari m, nou pa ka kite san l nan lari. Wi, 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 wi. Ou konprann mwen? Nou pa ka kite san l nan lari, ok? Si se pitit li, ok, mwen menm sa m t ap plis kontan, manman l t ap oblije remèt mwen l, paske se mwen menm ki anba pòs la, ou pa konprann? T ap reziye l pou l remèt mwen l, m vin avè l Sendomeng, nou fin fè tout sa pou nou fè, epi jan pa m yo ye a, pa l la t ap konsa tou. Si manman ka pa vle ba li tou, paske, ou konprann? Manman ka se Men non, m panse si, non, m panse si papa pitit la lòt bò, jan l di an, li te konn okipe l, davwa l vwayaje, depi l fin vwayaje a, dja li pa okipe l ankò. Men, mari m gen 25 an depi l Nouyòk. Kòman l fè te konn okipe yon timoun ki konnen l te konn okipe l depi ann Ayiti e pitit la di l gen 14 an? Sèke se yon bagay ki gen yon konfli tou ladan. Yep, yep, that's true, that's true. Men èske w pale a blan konsènan de bagay sa? Waw, mari m pa vle tande pawòl, de pawòl sa, li di m m fou nèt. M di l pral chèche pitit la an Ayiti, avan l vin an fevriye, l di m fou nèt, kote l jwenn pitit sa? Kote l jwenn li? Paske li di dam li t avè l nan kay la, e li te bay komès chabon an, li pa t kite moun gwo vant. Epi tou, li gen 25 an Miami. Yeah, yeah, li gen lontan vrèman. Yep, yep. Wi, 1998, blan vwayaje ata jodi a. Sa fè 25 an. Egal, blan pa pale avè w de sa menm, li pa vle tande anyen de sa, li pa vle jwe. Non, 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 piga nou pale de pawòl pitit. Wow, wow. Li di si se yon bagay vrèman, li te soti Ayiti 2006, 2007, antre 2008. Ok, yo te ka di l gon pitit, li te ka di li t al fè yon follow-up, epi l te kite l gwo vant. Men w konnen, nan moman la, tout moun ap chèche papa yo, ou konprann? Wi, wi, wi. Nan moman la, tout moun ap chèche. M pa konnen si se yon lòd prezidan, m pa konnen, tout moun ap chèche, yo a la rechèch papa yo. Bon, mwen menm si m jwenn yon papa, genlè m ap pran l, wi. Vrèman kongratile m wè ou vrè. Waw, parenn ede m chèche yon papa. Ou vrèman open pou aksepte pitit la, paske bagay sa rive anpil, rive anpil, so m byen, m vrèman bagay. Bon, e, bon, gon kesyon mwen gen pou ou ankò, e, ki m te gen kesyon la? Ah, bon, tout moun ap pale, gen anpil moun k ap pale ki di konsa, pouki se blan? Pouki se blan? Donk, byen ke mwen pa la konsènan e bagay sa, men m vrèman anpil pou m wè ou gon vrèman amou pou blan. So, èske ou ka pale a moun yo? Paske gen anpil moun ki di, so, e bagay sa, se yon bagay se jis, se jis ou papye a yo bezwen. Byen ke sa yo di papye yo bezwen. Èske ou ka pale a moun yo? Di, kisa k fè w renmen blan? Kisa k fè w apresye blan? Bon, alò, ou konnen nan moman an, anpil moun vle di sa yo vle, yo fè, yo bay opinyon ki fè yo plèzi, men gon bagay, lavi m se pou mwen, mwen fè sa m vle a vi m, moun nan opinyon sa l vle. Wi. Ou konprann mwen? Moun nan ka opine sa l vle, mwen menm m ka fè sa m vle a vi m. Mwen renmen blan, blan renmen m, n ap fon vi. Men moun nan opine, m ap pran rezidans la, kon m rive m kite blan, mwen pran yon lòt gason, sa se opine moun nan. Moun nan opine sa l vle. Men mwen menm, lavi m pou mwen, mwen fè sa m vle avè l. Paske gen moun ki di m pa ta sipoze pran blan, blan pa ta sipoze pran m, nan yon sans pou rezidans. Men mwen menm, m pa ta sipoze pran blan, men moun nan pa konnen kisa antre nou de a nou santi. Wi, wi. Paske tout moun gon enterè. Blan, ou ka wè sa, blan jwenn yon enterè nan ou menm. Paske gade, li di w konsa, dam Ayiti a, so dam nan pa menm konn li, okontrè dam, e menm bagay dam Kanada tou, li di w dam Kanada pa konn anyen, li pa menm ka fè pye l menm, li bezwen yon moun ki kapab ede l. E, li, se yon enterè li. Paske Blan, lè blan sou blag, monchè, l konn bay blag, wi. Oh yeah, yeah. Non, blan, bon, blan, a vle di, mwen pa opine pou blan, men nan ti tan m gen ansanm avèk la, m pral gen 2 zan avèk blan, 3 out ap ban nou 2 zan depi nou kontakte. Mwen panse nan ti tan nou gen ansanm nan, mwen wè ki moun blan ye, e blan wè ki moun mwen ye tou, san kè sere. A vle di, e sans blan te bezwen yon fi an, li jwenn li, e mwen menm tou, mwen son moun ki trè, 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 trè jalou. Mwen vle mari m pou kò m, m pa bezwen mari pou nou de. Se sa k anpil moun pa konprann. Moun nan mete nan tèt li, pou ki rezon mwen pran blan? Moun nan toujou panse se pou rezidans la. Non, mwen pa pou rezidans. Bon, si mwen vle di, kòm m te ka jije tèt mwen ankò, si moun nan ta panse se pou rezidans, sa vle di m ka W ap koute m? Yeah, m ap koute w, sorry. Sa vle di, mwen pa jis ap kouri dèyè rezidans la, mwen jis dèyè yon vi. Sa vle di moun nan, anpil kòmantè, bon, kòm mwen m son moun ki rete sou 14 14 mwen, m pa gade sa moun ap di. Gen moun, si tèlman yo fè kòmantè, m te ka menm tiye tèt mwen menm, men mwen menm m pa wè sa paske m vle mari m, mari m vle m, m pa wè rezon pou yon moun ta ap di m yon pawòl pou m gen pwoblèm pou sa. Pase nan lavi, chak moun gen yon moun. Pase poukisa blan ap tiye tèt li avan l pale l di w Liline? Yep, of course, of course. Liline, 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 yep. Men se pou yon bagay. Se pou yon bagay. Si, bon, m te ka ba yon ti kal bagay de blan. Si w wè blan gen de fason nan li menm. Si w wè blan, figi l mare, se de bagay li ye. Se sof li grangou, sinon l pa pale avè m. Wow, ou gentan konnen blan byen, right? Yeah, sa vle di, depi w wè l yon ti jan bagay la, m fè m gentan konn tout bagay, sa vle di, si l pa grangou, li pa pale avè m. Li pa tande m. Depi l pa tande m, tèt li cho. Sa vle di li menm, pou li menm, se ke li bay tout li pou mwen, menm jan mwen menm m bay tout mwen pou li. Sa vle di, anpil moun p ap janm ka konprann lanmou mwen menm ansanm avèk blan. Yo toujou panse m gen twa pitit, mwen vle rezidans, pou m pati avèk twa pitit, blablabla, yon pakèt lòbèy. Sa vle di, anpil moun toujou konnen nan yon manje, lè yon manje ap fèt, depi gen anpil met li ka gate. A vle di gen moun ki vle met sèl pou l gen fòs sèl, gen moun ki di non se fad sèl, gen moun ki di se gwo sèl. A vle di se yo vle gate l, yo mete l nan mitan pou yo gaspiye l. Men nan non Bondye ki gen tout pouvwa, si Bondye vle, sa ap kontinye ata sa, ata sa, ata sa fini. Paske blan, bon, gen moun k ap fè yon pakèt bann kòmantè, wi, ki di blan swasantèn, mwen trantèn, kote m ap, kote y ap janm wè sa. Waw! Negatif sèlman. A vle di moun ki pozitif yo, se moun ki konnen nan tèt yo, si se yo menm, yo t ap chwazi blan pou fè yon vi, pou yo pa pran zoklo nan men gason, paske mwen m pa bezwen zoklo. Yeah, yeah. M pa bezwen zoklo. Mwen vle, a vle di eksperyans m te fè yo, m fè 3 timoun pou 2 moun, a vle di gen moun ki mete plis timoun ke sa toujou. Gen moun ki mete plis ke sa m gen yo la, ok? M pa gade sa. A vle di moun nan ka mete m gen 10 pitit men m pa gen pwoblèm, m konnen m gen 3. Yeah, yeah. A vle di, mwen, di sa m ap tann, se sèl sa m ap tann, lè Bondye vle, mwen ansanm avèk blan, nou yon sèl kote, n ap viv yon sèl kote, nou gen 5, 10, 15, 20 an, depi Bondye poko pase pran men, pran nou, nou lè ap viv, n ap granmoun ansanm, epi gen k ap di, kèt mesye, m regrèt, e fini wi m te rantre nan relasyon sa. Yep, yep, yep. Anpil moun ap sezi. Paske gen, wi, gen anpil moun k ap tann, gen ki di yo pa ban m 6 mwa, gen ki di yo pa ban m 1 an, gen ki di yo pa bay 2 zan, genyen ki pa bay, aprè maryaj la m prale. Se sa anpil moun di. Yep, yep, yep. But m sèten ke bagay la ap rete, paske m pale avè w anpil, so m wè, so definitely, m wè se pa, e pa, se pa, ou pa pou enterè, se yon bagay vrè li ye. E vrèman apresye jan. Non, non, mwen menm ansanm avèk blan nou pa pou enterè. Sa fè m ka di nou pa pou enterè paske tout moun konnen, gen moun ki di, wi, oh, blan p ap travay, bli, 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 ou, je kouri, yo Leyogàn, yo Tigwav, yo Jakmèl, yo Pòtoprens. M pa konn poukisa tout bagay sa, paske sa vle di, yon moun te ka antre nan yon relasyon, men se yon relasyon fanmi, tankou yon fanmi te ka pale, men moun k ap pale yo pa ni fanmi, ni anyen, yo se pa pale, konprann? Wi, yep. Paske mwen raple m nan konvèsasyon m te gen avè w konsènan blan, ou di mwen sa, sou pitit, pitit la te fèt, li te malad, li te tankou blan, fò ta te gen l, paske manman, ou pa janm wè manman rayi pitit li, pa fasil wè manman. Men sa se reyèl, sa se yon obligasyon, sa se te premye entèvyou m te fè, san m pa t panse tout sa k rive la yo. M te toujou di l, e mwen di, si mwen gen 3 timoun la, m gen 2 ti gason, e si yonn nan pa m yo te fèt konsa, èske m t ap ka jete l? Oh yeah, yeah, yeah. Ou konnen m gade blan nan de fason, m pa konnen si yon moun ka wè sa, m gade blan nan de fason, m trete blan nan de fason. M trete blan tankou mari m, m trete blan tankou pitit mwen. Wi. Non, non, apresye sa. E ou konnen parenn renmen good job li. Fò bay parenn kap, fò bay parenn good job li, paske pa, e pa jwèt non, misye, bon fanatik tout. Bon fanatik ou. Tout bon. E, bon, anpil good job, anpil good job. Anpil good job pou Rossini. Men bagay sa, so, pa swiv misye aswè a, misye gon deba l ap fè de bagay sa toujou, ou konnen. So, misye, Yeah, yeah, l ap monte a 8 è. L ap monte a 8 è la, m pa konnen, men a 8 è la, fòk moun yo reponn, paske si yo di ti pitit la gen 14 an, mwen, sa k plis enterese m nan ke 14 a 25 an, se pwoblèm sa. Apre sa, mwen menm, m kwè la demen, si Dye vle la, m met rad sou mwen, Ayiti. M al chèche pitit mwen, pitit mwen. Ou wè kòman sanm la blan, li gen lè blan, wi. Yep. Paske men ap di, si ou poko marye, si ou poko marye, bagay sa a fèt. Ka kouri, ou te ka di, wow! E blan sa pral ba w pwoblèm alalong. So, mwen vrèman, ou sensè avèk blan, ou bay. Bon, mwen tou prè, depi m fin marye, m bay pitit mwen ak de nesans. Se yon fenomèn. Fòk li gen ak de nesans, li pa ka grandi san ak de nesans, li pa ti bèt. Wi, wi, m apresye sa, m apresye. Ak de nesans, nòmalman, li gentan gen non, li rele Masen. Non, Masen Rossini. N ap rele l Masen Deronette. Ok, ok. Yep. Wow, Maslin Deronette, wow. Maslin Deronette, Maslin Deronette. Maslin Deronette. Bon, m pa konnen si videyo sa ap rive jwenn li, m ta swete li mete sou sa, si se pitit blan li ye. Tout bon vrèman vre pou l chèche l deja. Tout moun konn non, madan blan se Odeline, tout moun konn se Liline. Yo ka ap chèche, chèche m sou Facebook, chèche m sou YouTube, y ap jwenn mwen. Epi, pou nou kontakte, si yo ta bezwen nimewo telefòn mwen, m ka kite nimewo telefòn mwen anba ekran, epi yo kapab kontakte m, yo ka rele m lè yo vle, jou yo vle, dat yo vle. Yeah, yeah. But mwen, lè misye t ap pale, misye pa ti piti la, pa moun alèz, non? Epi li gen aksan okapwaz, so. Bon, nou pa konnen ki kote li ye toujou. Nou pa konnen ki kote li ye, si se Pòtoprens, si se Okap, nou pa konn ki kote li ye. Fòk nou konn ki kote li ye, nan ki zòn. Paske ou konnen, Ayiti frajil, m p ap mete m nan nenpòt zòn si m pral dèyè l. Yeah, yeah, of course, of course. Men, daprè mwen, se Okap, Okap, wè, misye, paske ti tonton, li pale anpil. Sa vle di li ba l sans, li ba l anpil sans Kap Ayisyen. Yeah, Kap Ayisyen, yep, yep. Menm si li soti Kap Ayisyen, li soti pre m, paske ou konnen mwen, Encha a Okap, se on sèl kous. Ok, ok. So, li vrèman fasil pou Wi, vrèman fasil pou mwen. Li pral vrèman fasil pou blan konn se pitit li, paske, hold on. Paske Dami te kite a, so li pral, bon, ou konnen, Osini, ou konn bagay yo, Osini ap make sure li jwenn li. Wi, n ap mete sans pou nou chèche ki jan bagay la ye, men, a di sa nou plis bezwen se manman pitit la ki pou pale, manman pitit la ki pou pale, nan ki dat li te ye avèk blan, ki kote li te ye a blan, kòm pitit la di, papa l te konn okipe l, se depi l vwayaje a di l pa okipe l, men si ti pitit la ap di papa l te konn okipe l, se yon timoun ki fèt avan 1998. Yeah, yeah. Li te konn okipe l, li pa okipe l. Paske papa l te konn okipe l depi l ale New York la, li pa okipe l ankò. Men a vle di se yon timoun ki te gentan gen lespri, osinon tou manman l te di l, ah, papa w te konn okipe w, papa w pati. Ok, tankou egzanp la, m ka gen yon timoun la ki ka gen 2, 3 ane, epi l nan 10, 15 an, l pa janm wè papa l. M di l, papa w te konn okipe w, wi, men konnen papa w vin vwayaje, l pa wè m ankò. E se sa k fè l ka gen sa nan tèt li, men nou ta vle konnen èske manman l ap viv toujou, ki kote yo ye. Sa t ap enteresan si nou ta konnen kote yo ye, paske nou vle konnen sa k pase a, paske pitit blan se pitit mwen, menm jan blan pran pa m yo se pitit li, pa l la tou se pou mwen, si se pou li, paske li di se pa pou li. Blan. Si w vle tiye blan la, rele blan nan entèvyou a la, rele blan, di blan, monchè, ti pitit ou t ap pale de ou la, blan, blan mouri frèt. Blan di, wa di pitit ou di ne pitit mwen tou. Blan. Ah, yeah, ah, bon, ou konnen, anpil moun di blan egare, anpil moun di blan egare, yo panse se egare li vre, mari m pa. Blan pa egare. Egare, yep. Yep, blan pa egare menm. Mari m pa egare. Oh. Ou gen lè, m nan eko. So, bon, m pral pase kèlke ti videyo pou mwen avèk blan. So, gade pou mwen avèk blan, ok? Lè w fè l? Lè w fè l? Non, non, n ap fè l anndan, anndan pi bèl, monchè. Wi, anndan, anndan. Machin nan yo pa ka desann. Kisa? Tank y ap kriye yo pa ka desann e m bezwen ale. W ap fè live la? W ap fè live? Piga w kriye non makomè. Makomè piga w kriye non la. Makomè, piga w kriye. sezi. Sèl ki p ap fè nou wont. Ki p ap fè nou wont. Wi. Ki peyi m rete? Èske l ap touye? Ki peyi m rete? L ap touye. L ap touye. L ap tounen nan dezyèm ankò. Mak ap touye tou. An? An? M pa wè. An? An? Li lwen? Li di desanm nan lwen, ou poko ap vini. Yes, Odeline. Marc Fiel? Hello? What's the name? Alo, Fiel? Ou gen lè gen pwoblèm? Mwen tande w ba. Ou tande m ba? M tande w ba, wi. Tande m ba? I guess one, I guess four. Oh, li sipoze bon. Wi, makomè. Ou tande m? Ah, si w ta gen yon bagay pou di, ki dènye pawòl w ap di, makomè? Mwen lè gen pwoblèm son. Alo? Gen lè se, I'm so sorry, that's the first time I'm doing this. Ou tande m kounye a, kòmè? Ou tande m? Alo? Ou tande kounye a? My sound. Non. Non, m pa tande w non. Videyo ap pase, w ap pale men m pa tande w. Videyo? Wi, mwen pa, wi, kote mwen m ap la kriye a. Non, son an pa soti la, m ap gade, son an pa soti. Wi, mwen la, wi. Lemond gen pou yo sezi. Li lwen? Li di desanm nan lwen, ou poko ap vini. Apa blan ap kriye tou. Rete. Non, nou pa fè yon bèl.